Dakò, fè sa mentnan paske je suis live. Dakò. Ok, so nou pral konn tout bagay, ok? Pa gen kacho paske mwen vrèman eksite. Mwen vrèman eksite, mwen vrèman santi m on ti jan cho. So yes, D-Perfect pral rele direktè lan, moun ki te fè mizik lan. Pa joure anba live lan, pa joure avèk moun. So mwen di nou tout on gran mèsi, mèsi bokou. M wè nou pa dòmi, nou pa manje. Yè swa m al dòmi byen ta paske m t ap fè package. Maten lè m leve, telefòn mwen sone a 6 heures du matin. 6 heures du matin. Oh Fanor, mèsi Fanor, mèsi. M manke bliye Fanor. Fanor, tu es un cœur. Paske se Fanor, lè m fin mete videyo sou YouTube, se li menm k ale, ki fè koreksyon ladann pou mwen. Si gon bagay ke m pa tag, se paske fòk ou fè tag, fòk ou fè sesi, sela, sou lòt bò nan YouTube lan, pou ka jwenn plis kòb, pou ka byen jwenn kòb ou, pou ka byen rantre kòb ou, epi pou followers yo pa epapiye, pou views yo pa epapiye. So Fanor, mèsi bokou. Telefòn mwen sone a 6 heures du matin. M panse se nèg mwen k ap rele m. Non, kiyès ki nan telefòn nan? Fanor. Ou rive 1 million views. Epi vwa l di Fanor genlè pa dòmi. Lè m leve vre m tou leve, epi m wè nou rive 1 million views. Epi m tou di, my God, you guys are amazing, thank you so much. M vrèman apresye nou. M vrèman renmen nou. Sa montre ke hard work pays off, ok? Hard work pays off. I'm so grateful to my fans. I have the best fans in the Haitian HMI, whatever they call it. I have the best fans. And if you have, depi ou gen fanatik mwen yo avè w, depi ou, it's like ou gen tout bagay. Ou pa bezwen anyen ankò, ou pa bezwen pèsonn. Ou pa bezwen pèsonn moun, paske fanatik mwen yo, yo avè w, yo avè w nèt. Yo avè w, yo avè w nèt, ok? So, mwen di fanatik mwen yo mèsi. Epi tou, fòk nou pa bliye manbo Similòm. Mèsi manman cheri. Manman cheri, mèsi. M ap gad manman k ap danse, manbo Gerda, fòk nou pa bliye yo. E kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò? Fizibwa, fòk nou pa bliye Fizibwa. Mon amour, mon petit chéri, ti boubout mwen k avè m depi lontan. Fizibwa, nou pa ka bliye Fizi. Oh, jan bwa sa rèd dè. Hey! Nou pa ka bliye bwa. Nou bezwen bwa, bwa se yon bwa rèd, yon bwa di li ye, ou konprann? Nou bezwen bwa. Alo? Wi. Dominique la? Yo sou liy nan m wè e sèlman ou menm. An? Ok. Ok, so nou pa bliye moun sa yo. Nou pa bliye tou, kiyès ankò, kiyès ankò nou pa bliye. Mofi! Mofi nou pa bliye yo, paj Mofi a sipòte nou anpil. Depi jou mizik sa, depi anvan mizik la lage Mofi cheri m renmen w anpil. Pa bliye ke Mofi gon epis epi Mofi gon lipstik ke l ap vann. So al sou paj Mofi a mezanmi sipòte l, kanpe avè l, ba l lanmou. Ok? So pa bliye moun sa yo silvouplè, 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 silvouplè. Eske, ok. Men tou lè 3 mesye m yo la. So bonsoir, bonsoir, bonsoir Dominique Telemaque. Bonsoir D-Perfect. Bonsoir Vivo Beats. Nou live. Bonsoir, Blondedy Ferdinand. Ok. So, Dominique, n ap pale avèk ou anvan Dominique. Gon moun k ap tande live lan, desann ni. Gon moun k ap tande live lan, desann ni. Gon moun k ap tande live lan. Wi, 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 ça va maintenant. Il n'y a plus de bruit maintenant. Ok, Dominique, bonsoir. Kòman w ye? Ebyen, nou la, nou kontan, n ap selebre. W ap fete! Ok. Kleren w ap bwè la? Kèt, mesye! Genlè w fè manman pral bon ti bagay tou. Bon, Blondedy. Men mwen, pandan Dodo di kleren an, m fèk pran chanpay la. Ok, tann m on ti moman, tann m on ti moman, tann m on ti moman. Moun yo di yo pa ka tande, ban m fè speaker lan. Dakò. Moun yo di yo pa kapab tande, ban m mete yon speaker. Ban m mete speaker la. M ap mete speaker pou nou, ok? Pa gen pwoblèm. Anfòm, anfòm. Wi, Morgens, kèlòkè? Kèlòkè? Alo? Kèlòkè, Manuel? Ok. Vivo la? Yes. Ok, Dominique. Vivo. Wi, wi. Ok, jis avan ke mwen kòmanse ansanm avèk ou, m ap di w yon gran, moun k ap tande live lan, bese l. Jis avan ke mwen kòmanse ansanm avèk ou, m ap di w yon gran mèsi, paske videyo an vrèman, ou pran tout ide ke nou te genyen yo, epi ou reyalize egzakteman sa m te espere ladann nan. Èske w kapab fè yon ti pale, eksplike eksperyans ou, e rezon ki fè tou antanke direktè, ki fè tou ke nou pa t mete kredi ladann, ou mèt lage l san filtè, pale san filtè, paske ou gen 17 mil moun k ap tande w la. Ebyen, e san filtè, e san filtè li ye wi. Lage l Dominique, lage l. Avan tou, m ap salye w Blonde Baby, m ap salye tout fanatik ki branche nan moman an la, m ap salye D-Perfect, m ap salye Bibo Bi, Bibo! Vi, Vivo! E, Voze Voze. Ebyen, Avan tou, m ap felisite w Blondedy paske ou se yon moun ke m ap swiv kèk tan. Lontan, sensèman, lontan, m te toujou konn ap di konsa, a, bon, m pa konprann, Blondedy li menm, sa k konn la, a kounya l vle foure kò l nan mizik, genlè se aktris li ye. Mwen menm se youn nan moun ki te konn ap di sa wi. Bon, men sa fè kèk tan mwen vin repanti, m vin di a non, m pa gen dwa janm, janm, janm pale de yon moun san ke m pa konn tout kapasite ki anndan moun sa, san ke m pa konn fiti moun sa, san ke m pa konn objektif moun sa a plen. Bravo. Donk, jodi a, mwen menm se youn nan moun ki konn ap di, a, Blondedy sa l ap pèdi, m konnen se aktris li ye, li vle foure kò l nan chante, men jounen jodi a m wont, e an menm tan tou, e an menm tan tou mwen fyè di fè ke mwen wè gwo pwogrè sa ke w ap fè nan biznis e mizik lan e nan art lan menm an jeneral. Felisitasyon. Mèsi. Ok, donk pou fè yon kout rezime de pwojè sa, m ap pale bagay la jan l ye a. Se yon bon jou konsa, epi la madam ateri ansanm avèk le mesye, yo di m yo gon pwojè pou mwen. Men, lè n te di nou gon pwojè pou mwen, nou di nou gon ti pwojè, yon ti bagay, yon ti bagay tou piti. Epi, men kounye a, ti pwojè sa jounen jodi an, li vin tounen yon gwo bout tonton pwojè. Ayayay! Epi lè Blondedy avèk D-Perfect eksplike m sa yo vle fè a, m di bon, ok, bon, se pa grav, se yon bagay ki trè senp li ye, paske se yon mizik ke nou n ap entèprete, nou mete li an kreyòl, jis pou nou fè videyo a. Nou pa pral fè gwo videyo, gwo lòbèy, e pral gen pil depans, bay machin, pil kay, bagay sa yo, men se yon ti bagay ke n ap fè, n ap kòmanse li nan aswè, epi n fini nan demen maten. Se senp. Men, pwoblèm ki vin pase, lè nou vin kòmanse ap choute videyo sa, epi m kòmanse di konsa, avan ke Blondedy te vin di, bon, Dominique, men sa m vle. Lè w di men kisa w vle, men sa k nan tèt ou, ou te gentan kòmanse ap eksplike, m te gentan konprann tout sa w te gentan bezwen. Men kounye a, pwoblèm ki vin pase, m te yon ti jan enkyè. E paske mwen te wè e tèlman nou met bagay nan videyo sa, m di èske n ap gen kè pou n ta sòti l konsa vre? Paske ou konnen bagay yo, m pa t 100 pou 100 konn bagay yo byen. Jiskaprezan, jiskaprezan m pa 100 pou 100 konn bagay yo, nou pa di. Dominique di twòp bagay, twòp dezòd nan videyo sa. Hein? Ou di twòp dezòd. Wi, jiskaprezan m ap pale avè nou an, m pa konnen. M pa konn si bagay la lage, jiskaprezan. Mwen menm m pap poze nou kesyon sa a mwen menm. Antoulèka m kite bagay sa pou a pou nou reponn piblik la. Paske jiskaprezan gen moun se bòz, gen moun se tout bon, gen moun se bòz, gen moun se biznis. Bon mwen menm m pa konnen. Mwen menm nan mitan m ap swiv. Ok. Lè ke nou kòmanse ap filme videyo sa, epi m te vin, m te gentan wè videyo e Karol G an. M te gentan wè videyo sa. M t al gade, m gade byen, m di bon, inik fason pou videyo sa pou l pa sanble 100 pou 100, paske mizik lan li menm tout moun klè ke se yon entèpretasyon li ye. Moun k ap di se vòlè, mizik bagay sa yo, nou pral pi devan m pral esplike estrateji Blondedy itilize pou fè tout buzz sa wè k ap fèt la. Paske ou se yon fanm, fòk yo ba w respè w, ou pa gen lòt ankò. M pral di sa, m ap di sa alafen, kisa k te vin pase. Donk, n ap rete nan videyo an atandan. Sa k vin pase sè ke, m te gentan wè videyo Karol G an, kounye a m di bon ok, m wè stil yo fè l lan, m wè yo fè li, yo pa janm montre mennaj Karol G an, yo sèlman montre men l avèk pye l, epi yo fè l bò plaj tou. M di bon, inik fason nou menm pou pa nou an nètman diferan, se pou nou fè bagay ke nou pa abitye wè nan videyo. Epi m te pè, m te di kèt, m konn D-Perfect byen paske pa bliye D-Perfect se yon atis ki te pase nan men m, m konn tanperaman li, m konn se yon moun ki timid, m konn se yon moun ki pa oze menm jan ansanm avèk Blondedy, paske Blondedy menm se yon aktris li ye, l ap ban m, m pa t pè pou ou, m te konnen w ap ban m tout sa m ap mande w yo byen, men m te pè pou D-Perfect. Epi alafen, m pa konnen, e rete m rete m wè D-Perfect fin aktè tou. Bon, pafwa, e kouri m konn ap kouri dèyè D-Perfect, m di D-Perfect, men non, ça va, ça va, ça va, m pa bezwen al ankò. D-Perfect, m te konnen se yon ti mouton, yon ti mouton m te konnen wi, men kounye a men D-Perfect se yon tig. Oh! Qu'est-ce qui a changé, hein? M sezi, m sezi bagay sa. Donk, efektivman, nou fè videyo a yon fason kote ke nou pa 100% reyalize l menm jan nou te wè li fèt nan videyo Karol G an. Nou mete lòt sèn ladan l. E sa k fè te gen yon moun ki te fè yon piblikasyon, ki te fè yon kòmantè, moun nan di konsa, moun nan ekri Karol G menm, li di Karol G konsa, Karol G pitit, Blondy vòlè mizik ou an, li vòlè tout bagay nèt, ni nan mizik ni nan videyo. On sèl diferans ki genyen, sèl lanmou l fè plis pase w nan videyo a. Sa se moun k ap pot plent, men moun k ap pot plent. Donk, se yon videyo ki reyalize avèk anpil lanmou, paske m te temwen. E nou pa t gen yon gwo staff de reyalizasyon paske nou te deja konnen ke se pa yon videyo nou te pral fè e ki te gwo lolo, gwo lobo. Men pa kont, li vin gwo lobo pa, m kapab di pa de rezon prensipal. Pa estrateji. Pa de rezon prensipal sa yo ki se aktè yo, an palan de Blondedy avèk D-Perfect, epi nou kapab di avèk staff reyalizasyon an, ki se Alpha Mega Production. Donk, Mwen kontan. Mwen fyè e m wè videyo sa li kraze rekò ke nou menm Alpha Mega Production te mete. Kounya videyo a kraze pwòp rekò pa nou ankò paske nou te fè rekò sa avèk videyo Wendy ansanm avèk Chichi ki te fè l nan yon semèn. Yo te fè 1 milyon view nan yon semèn. Sa se te yon gwo lobo. Yo te di a pa t gen moun ki te ka fè sa ankò. Wendy Chichi, 1 milyon view nan yon semèn. Men rekò, men rekò, men rekò. Epi, kèlke mwa pli ta, nou vin fè l ansanm avèk Woody Woodboy, avèk videyo An Kachèt, ki reyalize osi pa Alpha Mega Production, ki te genyen kòm reyalizatè Dominique Thélémaque. Epi nan 5 jou, Woody kraze rekò a, nou vin fè 1 milyon view nan 5 jou. Epi tout moun di, bon, la, tout bagay fini la, Woody Woodboy li ye, 1 milyon view nan 5 jou, pa gen lòt, pa gen lòt. Men jounen jodi a, Blondine vini li kraze lit la. Blondedy kraze lit la. Men, pwoblèm mwen gen kounye a, m ap kalkile nan konbyen tan nan HMI la pral gen yon atis ki pral kraze rekò sa ki fèt nan 2 jou lan, 1 milyon view an. Y ap kraze l, y ap kraze l. M pè wi. M trè pè. Bon, kounye a, an nou pale de. Wi, se la m bezwen w vini! Wi, an nou pale de mizik ke ap di Blondedy vòlè, e li vòlè mizik, li sesi, li sela, li pa bay kredi. Mwen menm, mwen se youn nan moun, lè m t ap edite videyo a, mwen rele D-Perfect plizyè fwa. M pale avèk D-Perfect, m pale avèk Blondedy. M di bon, e kòman n ap fè sa la menm? Fò nou kalkile pou nou wè wi, paske nan fen videyo a oubyen nan kòmansman an, nou pral mete, donk se yon entèpretasyon de yon mesye Karol G, blablabla, blablabla, blablabla. Epi, D-Perfect se youn nan moun ki te dakò, li pa t gen pwoblèm avèk sa. Mwen menm m te vle mete l, m te menm kòmanse mete li nan kredi an menm, sof ke m potko voye vèsyon an ba ou. Mwen mete li, m ekri afè m, m ekri ti kredi m byen pwòp, m bay Karol G kredi an. Se yon bon lè konsa, mwen te di, m pa konn si se, m pa konn sa k te pase, men li te rele m, li di m, Dominique, ki bagay kredi sa w ap pale la? M di, oh, m di nou p ap mete kredi an pou Karol G, paske nou konnen ke se yon entèpretasyon mizik la ye. Li di, Dominique, ou pa konn fè biznis? Se sak videyo a tou wi. Sa fè pati de pwomosyon videyo a, paske se yon bèl plezi de pou tout moun ap pale de videyo sa, epi ap di Blondedy vòlè mizik, Blondedy vòlè mizik, vòlè mizik. M di Blondedy, ou tande sa w ap di an? Yeah! Mwen di w, èske w asire w ke sa w ap fè a ou konnen byen? Blondedy di m non, se estrateji an li ye. M reponn ou, non, lè w di m sa, lè w di m sa, m reponn ou, m di w Dominique, mizik sa tèlman byen chante, yo p ap jwenn ankenn erè ladann si n al bay Karol G kredi. M di sèl erè yo pral jwenn pou yo kritike, se ke mwen vòlè mizik la, nou pa ka mete l ladann. Efektivman, se sa k pase. Pifò moun k ap kòmante yo, se sa yo di, ou vòlè mizik, ou vòlè mizik. E pafwa, menm moun sa yo k ap di w vòlè mizik yo ankò, yo byen renmen videyo a mizik lan. Oh, byen si. Yo byen renmen jan w depoze, jan vwa w chita sou mizik sa a. E yon lòt bagay ankò m bliye di moun yo. Ou leve yon gwo defi la, e paske m te temwen lè nou te lè n ap fè lè n te pral fè pwojè a, ou potko menm chante mizik lan menm. Non. Lè w te vin kote mwen pou nou fè videyo a. Se de kou konsa m rete m wè nan m wè w al nan studio nan jodi nan demen se ou voye l ban mwen. Wi. M di waw! M di non, enposib. M di bagay sa m poko ka kwè l. Nou kontakte w pou videyo an jodi, demen se vin voye mizik la. Demen se m al rekòde mizik la. Vwala. Nou lwe otèl, nou lwe tout bagay, m potko janm chante mizik la lè w gentan fè m peye otèl tout bagay pou mizik pou n al fè videyo a. Nou pot m potko al nan studio. Ou potko al nan studio, ou potko fè l. Donk an gwo, fanatik, ni moun ki fanatik Blondedy, ni moun ki pa fanatik yo, e m sur y ap vin fanatik ou kounya paske sa w ap fè la a, se yon bagay fanm ki smart. Se pa, se pa, e wè, tout sa fè pati de art lan wi. Bien sûr. Ou melanje art, ou melanje art avèk biznis, se pa tout moun ki gen kapasite sa. Pou melanje art ansanm avèk biznis, tou lè 2 a la fwa. Bien sûr. Donk an gwo, m ap fè piblik lan konnen ke se pa yon mizik ke Blondedy vòlè, se pa yon mizik ke li kopye non pli. Donk, se yon entèpretasyon ke D-Perfect li menm, li sòti nan yon mizik orijinal de Karol G, D-Perfect tradui li an kreyòl. E sesi se pa yon travay ki fasil pou tradui yon mizik an espanyòl a kreyòl pou l byen chita, pou l byen tradui konsa. Paske tradiksyon e pa fèt mo a mo. Tradiksyon fèt, se yon art li ye, sitou nan mizik. Donk, konpliman a D-Perfect ki te fè bèl tradiksyon sa, ki fè mizik lan chita byen an kreyòl. E m konnen D-Perfect mete piman pa li, mete sik pa l ladan l tou pou l kapab pi bèl toujou. Donk, se pa yon mizik ki vòlè li ye. Se yon mizik ke Blondedy entèprete, li fè l an kreyòl, li chante l an kreyòl. Mwen menm, mwen te vle pou l te mete kredi an, ni nan lè l ap pibliye nan tit, nan tit yo nan YouTube, ni nan videyo a menm. E se Blondedy li menm kòm yon fanm ki konn fè, ki konn sa k rele biznis, li konn kòman pou fè videyo a mache pi rapid. Blondedy di m, Dominique, non, pa mete oken kredi nan videyo a, kite l konsa, se youn nan bagay ki pral fè moun pale, ki pral kreye yon buzz. E efektivman, e sa k pase. Donk, m felisite w, e bon travay. Depi lontan m konnen ke ou se yon fanm ki oze, ou se yon fanm ki lè w gen yon objektif, w ap rive, w ap atenn li. Donk felisitasyon. Merci beaucoup Dominique, mwen remèsye w tou, mwen remèsye w paske ou ban nou yon trè bèl pwojè, pa bliye ou menm ki ta bezwen fè videyo, se Dominique ki fè prèske, se Dominique ki fè an kachèt, se li menm ki te fè dènye videyo pa ka viv avè l, m pa ka viv san li a Chichi avèk Wendy, li fè anpil lòt bèl travay, tout videyo D-Perfect yo se li menm ki fè yo, se ou menm ki ta bezwen fè videyo ou gen mizik ou kèlkeswa sa l ye an, pa bliye kontakte Dominique Telemaque, li sou Facebook, li sou YouTube, Instagram, li sou tout kote nèt. Dominique Telemaque, w ap jwenn li oubyen w ka kontakte m, m ap ba w telefòn li pou w antre an kontak avèk li. Ou menm ki ta bezwen yon bèl videyo, yon bèl pwodiksyon, ta pral pran yon milyon view, ou konprann e konsa l ye. Epi Blondedy, anvan m ale, m ap voye yon gwo kout chapo pou Vivo. Vivo se yon zanmi ke n ap travay depi lontan, lontan, lontan e ki apresye talan D-Perfect depi lontan, lontan, lontan. Donk, mwen pa etone lè ke ou te di m se kot Vivo pral record mizik lan, m te gentan konnen Vivo ap ba w bon travay. Donk, e Vivo pa pran tan pou l ba w travay lan, epi li ba w travay la clean. Donk mwen felisite Vivo pou bèl pwodiksyon sa. Merci beaucoup Dominique. Merci anpil. Merci pou ti tan. Merci pou. Merci beaucoup. So an dezyèm n ap pran Vivo Beats. Vivo bonsoir, kòman w ye? Bonsoir bèl madame. Bonsoir Vivo. Bonsoir avèk tout piblik lan. Tout moun k ap gade live lan. Ou gen 18 000 moun k ap gade w la Vivo, n ap fè w konnen ke Vivo Beats, Vivo Beats Music, se li menm ki travay sou beat lan. Ou ka tande pa Karol G an, men si w tande pa Blondedy an, w ap wè gon diferans. Li gon vyolon ki ajoute ladan l, gen yon pakèt ti detay ke li mete nan beat la pou l te kapab fè beat lan vin inik an son jan, pou m te kapab gen dwa mizik lan. Mizik la se yon mizik mwen gen dwa sou li, ou kapab wè ke li, yo mete so sou li, TuneCore anrejistre l, tout bagay, li copyright. So se pa yon mizik konsa, konsa se yon mizik ke avèk, gras a Vivo, Vivo te fè beat lan nan fason pa nou, li rete nan menm ide a, men l fè ti chanjman ladan l. Men fò w konn mizik pou w wè sa, pou w ka wè chanjman yo. So chita byen, mete kas nan zòrèy ou tande tou lè de. Yes, je suis là. Alèz. Alo? Call nou an muted. Nou met call la sou mute. Li pa mute chérie. Ok, ok. So Vivo Beats, kijan eksperyans lan te ye, kijan tout bagay te ye? Bon, monchè, se youn nan pi bèl eksperyans m te ka pase mwen menm. Paske, e, se pa yon bagay nou te prevwa. Nou konprann? Se pa yon pwojè mwen menm mwen te genyen pou m fè. Se pa yon pwojè m te gentan konnen m ta pral fè. Ou konprann? Se yon pwojè ki vini. E tankou se yon feeling. Paske, ou wè Mesye di Perfect. Mesye di Perfect! Depi m avèk piti sa, depi m avèk piti sa, mi se ti frè m ye. Depi m avèk piti sa, gon seri de vibe, gon seri de vibe ki degaje antre nou. Se tankou se yon koneksyon. Ou konprann sa m di w la non? Yes, m konprann. Misye te vin fè de twa jou avè m la avan videyo ekip la. M ap big up ekip. Ou konprann? M ap big up ekip. Misye te vin fè de twa jou avè m la. Paske m te gen yon bon ti tan m pa t wè misye paske te gen repetisyon, bagay, e ou konnen l nan lòt pwojè. Yeah, bien sûr. Konsa, etan nou chita nan studio n ap travay, li te minwi, inè, m kwè dezè di maten konsa, epi li di, yo, ou genlè pap fè anyen la menm. M di, oh, bon, m ap travay menm, m di m pap fè anyen. Li te di, bon bagay k ap pase nan tèt la la wi. M di, sa w gen la frè m? Sa w gen menm nan tèt la? Li te di, Vivo, men sa m gen, men sa m gen, men sa m gen. M di, kyèt! Monchè, depi e misye k di m l ap fè yon bagay, m tou wè l tou bon. Li tou gòl. Èske w tande sa m di w la, mama? Mwen tande w, mwen tande w, yes, n ap tande w. Depi misye di m l ap fè yon bagay, m tou wè l tou bon. Ou konprann? Yes. So, lè misye di m sa, m kite sa m t ap fè a, m di misye ann frape. Nou fin frape, nou fin frape. But m gentan konnen pwojè a se yon pwojè k ap fèt pou ou. Ou konprann sa m di w la non? Yes. Ou te konn pwojè a ap fèt pou ou. Alèz. Pwojè a se pou ou ye. Bon m di w, bon m di w yon bagay, bon m di w yon bagay, fò m klè avè w, fò m mete w klè. Mwen menm, lè misye byen eksplike m pwojè a, lè misye ap fè pwojè a, m panse se yon pwojè misye ap, tankou l ap eksprime lanmou l gen pou, ok, pou pèp. Sa vle di yon lanmou li gen pou, m pa vle moun mete m nan. Ae, tout moun k ap di se bòz, gen moun k ap di sesi, gen moun k ap di sela. Men m te di, refren an di pou ou. Yes! M di, anben ok, misye ann frape. Nya, m te fin di nou kòmanse frape, m kòmanse frape, m fè pyano a. M ap travay avèk yon gwoup pwodiktè. Lè pwodiktè yo vini an demen, si Dye ve, m gen team mwen, team pwodiktè m ki se Safa, misye Ayiti, Misye fè 4 an ap etidye mizik Ayiti. M gen yon lòt pwodisè avè m ankò ki se NP. Misye rele Noël. Konprann? Misye fè menm tan ap etidye mizik ankò Ayiti. Sa vle di, gang mwen an, depi nou kenbe yon bagay, nou kofre l, anvi se epi tou dwòl. Ou konprann sa m di w la? Yeah. M tann nèg yo vin nan dèyè m maten, m di mesye, nou konn pou kiyès nou pral travay la? Nèg yo di pou kiyès, Maestro? M di pou ou. Yo di kòman pou ou a? Yo di kòman pou ou a? Nou pral travay pou fanm ki pi high. Paske tout moun pa t kwè l. Tout moun pa t kwè l. E gon diferans, gon diferans, gon diferans m fè, donk, nan HMI lan. Tout fanm k ap chante nan HMI la, m p ap di okenn moun. M p ap fè lapati, m p ap bagay. But tout atis ki nan HMI lan, ki se fanm, yo toujou gon bagay y ap sere. Yo bezwen parèt serye. Yo bezwen parèt se yo ki pi bon. Pi bon timoun. Bon timoun. Sa vin fè, HMI lan, fanm yo vin kwense l. Ou konprann sa m di w la? Yes, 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 yes. Medam yo kwense HMI lan. Sa vle di, HMI lan pa fon pa de plis kote l ye a. Ou konprann sa m di w la non? Se toujou menm bagay la. Yeah. Ou konprann sa m di w la non? Yeah, m konprann. Pa gon line, pa gon lin ki travèse. Ou konprann? Yeah. Mwen menm, eksperyans mwen avè w fè m wè tout bagay ka chanje. That's it. M gen espwa. So nou pare pou n chanje l wi la. M gen espwa pou sa. L ap chanje wi Vivo. M pa t janm, m pa t janm, m pa t janm panse ke ou te gen level sa Blonde. M pa t janm panse sa. Oh, mèsi. Ou wè lè Div di m, Blonde ap vin mete vwa jodi a, men m di kèt. Fò m ta ba Blonde on bon 4 èdtan la wi. Ti mesye, nou fin travay wi jodi a, m ap bay Blonde on bon 4 èdtan pou l ka byen mete vwa, sesi sela. Oh oh! Mwen ouvri mikwo m, m mete beat lan, m wè Blonde annik chita l lage vwa mwen, m di oh. Enben sa moun ap di a e manti menm. E tout moun wi, e tout kote m pase tout moun sezi wi, tout kote m pase. M al jwenn Roody, Roody met de men nan tèt. M al jwenn Kadilak, Kadilak met de men nan tèt. M al jwenn Aspen, bon Aspen menm menm fè djòlè tout kote. Tout kote Aspen pase l fè djòlè. L di non, atis mwen kapab. Jis ba l mizik lan l ap met vwa. Non, sa pa rete m byen. Sa dwòl menn. Sa dwòl pou wè yon gwoup de moun ap denigre yon atis. Yo pa menm konn ki kapasite l genyen. Ou konprann sa m di w la non? Sa choke anpil. Lè Blonde fin mete vwa, m tou di, e ti mesye, mizik lan tou fini paske Blonde tèlman mete vwa, ou tèlman te mete vwa byen, m te di kyèt, mizik sa m ka fini l an 2 minit. Ou konprann sa m di w la non? Se yon mizik ki fini di jou landmen, mizik lan fini. Se yon bagay tankou li ki fèt jodi a pou fini demen. Nan kèlke zè, nan, nou pa, non, non, 2, 3, on 2 zè tan, pa menm on bon 2 zè de tan non. Alè! Sa vle di, yo, m te santi m byen lè m ap travay, lè m ap travay, tout lè m ap travay mizik lan, tout lè n ap fini l lan, m te chita ak pwodisè yo la, m te gen bra dwat mwen tou ki toujou avè m tout kote, depi m nan studio a, misye toujou la, ki se Anfwaye Jerry, m ap voye big up pou misye, ou konprann? Misye toujou la. N ap salye Jerry Anfwaye! Ayayay! Se youn nan nèg ki ban m fòs. Se youn nan nèg ki ban m fòs lè m ap travay. Menm ke m konn anvi dekouraje, men misye toujou di yo, ti frape, ti frape pase. Bonjou, bonjou, jou a la, jou a la, frape bab, leve, frape. Ou konprann sa m di w la non? Sa vle di, m voye big up pou frè m, ou konprann? Anpil love pou misye. Se t on plezi pou m te travay nan plis krache, m pa kache di w. Menm jan m te espere l la, menm jan m te wè, m te gentan di w y ap ba w 6 mwa. M bezwen 6 mwa nan Wi, ou te di konsa mizik sa pral fè 6 mwa. Alèz. Sonje m te di w sa, Blonde? Mizik sa pral fè 6 mwa. Ou di mizik sa pral fè pale anpil. E sa k pi rèd la, yo pa konn sa k ap vini dèyè mizik. Se sa se sa k pi rèd la wi, yo pa konnen. Yo wè, yo wè, yo wè twòkèt la, kounye a yo panse se tout chay la. E sa k twòkèt? Yeah, e Nou poko fè, nou poko bay mizik, nou poko bay li, nou poko fè mizik. Sa e twòkèt la, nou p ap di anyen. That's it. Sa vle di se That's it. Se vre. Enben Vivo, nou di w mèsi bokou, nou di w mèsi pou pasyans ou, mèsi paske ou te fè pati de pwojè sa. M konnen ke nou gen lòt pwojè ansanm, nou plen, n ap plen lòt pwojè ansanm k ap vini. So, m kontan ke moun yo fè konesans ansanm avèk ou jodi an. E m ap fè nou konnen ke Vivo Beats Music lokalize li nan Dominican Republic. So, si w ta bezwen fè yon mizik, pou bezwen son an sòti menm jan a pa m nan, w bezwen l pwòp, clean, byen trete, byen pwòpte konsa. Ou wè se yon bagay pwòp w ap tande a. Pa bliye ou kapab chache Vivo Beat sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, oubyen ou ka rele m, ou di Blondy ban m telefòn Vivo Beats. Pòt li toujou ouvè, epi l ap ba w travay, gade pwòp, bon bagay. Bon bagay cheri, bon bagay. Vivo merci beaucoup, merci pou tan ou cheri. Ale se ale. Dakò. Se yon plezi. Dakò cheri. Bon nou te kite D-Perfect pou dènye a. Nou te kite D-Perfect pou dènye. D-Perfect? D-Perfect? Keloke? Se yon live. Ose, keloke ose? Babe, mira, mi amor, estamos en vivo. Nou live? Yes, we are live. Que tú quieres, mi amor? Estoy live. Oh, déjame decirte. Sí, por favor, estoy live. We tú quieres tú que me que live, sí. Por favor. Really? Mi amor, yeah. Háblame, háblame, que tú. Está bien, hablamos. Sí, hablamos, que tú, yo no sé qué tú dices. Ok, ok, ok. Yo no sé qué tú dices, mi amor. Pardon, perdóname, perdóname. Ok, chéri, kòman w ye, D-Perfect? N ap salye D-Perfect, ki anba live la, n ap salye ekip. Ou konprann, paske D-Perfect se chantè ekip. So, avan m kòmanse, nou konnen D-Perfect deja, pa bezwen gen yon prezantasyon. D-Perfect, m ap di w mèsi. Mèsi pou tan w, pou pasyans ou, paske w te kwè nan mwen. Menm lè ke w chante mizik la ban mwen, m tonbe ri lè w voye mizik la ban mwen, m fè yon sèl ekla ri. M di, kòman l fè chante bagay sa? Paske jan m te tande w ap chante l la, m di, yo, e kòmsi Chris Brown voye yon mizik ban mwen, Chris Brown di m pou m chante l. W ap tande jan vwa Chris Brown bèl ladan l, ou di, what the fuck is wrong with Chris Brown? Like, I could never sing that song. Jan w te pran not yo, jan w te fè l, epi. Mèsi paske w te fè m konnen ke Blondy, mizik sa vrèman se pou vwa w li fèt, se vwa w k ap chita sou li, mwen tande w k ap chante, w kapab chante, ou te fè m kwè nan tèt mwen, e m p ap janm bliye sa jan w te kenbe men m nan studio a, jan w pase men w nan kou m, jan w, e kòmsi, ou konn wè lè yon moun konstipe, m pa konn si manman nou konn fè nou sa, lè nou konstipe epi w nan ou chita sou twalèt la, gade, ooh, nan doulè epi manman w ap woule vant ou, l ap di w, l ap vini, l ap soti, l ap. E kòmsi son timoun ki konstipe epi manman l ap woule vant li pou bagay la ka sòti. Ou konprann? So, ou kenbe menm ou fè parcours la avèk mwen. Merci beaucoup pou tout sa ke w aprann mwen nan vokalman, pou tout sa ke w aprann mwen mizikalman. Kijan eksperyans ou te ye? Well, first thing m vle di ke it's my job, se nòmal, m t ap toujou fè l konsa and e chak lè m gen pou m refè l, m ap toujou refè l menm jan ankò. I will do more. Ok, so, m ap salye chak moun ki nan live lan. E se D-Perfect ekip. M salye chak mizisyen ekip ki gen dwa ap gade live lan. Maestro Drasso, Shabba, Steve K, Junior, Brutus, e Obed, Tito, tout ti mesye yo. Ok, e m salye tout ekip, tout ekip ekip la. And non, non, m pa wè kote m ta kòmanse. Ok, first, m vle di konsa ke mwen, I don't know, for some reason, m pa kwè m ap janm regrèt ke mwen rankontre yon moun tankou w, and pou tip de relasyon ke m gen ansanm avèk ou an, e m pa kwè ke m ap janm vle ke l fini tou. M vrèman apresye le fè ke m patisipe nan reyalizasyon pou ou, and I guess pou ou, as you know already, pou ou te fèt dirèkteman pou ou. So, m kontan, e m kontan ke mwen fè pati de li. And depi lè mwen te tande mizik lan, fò m di, fò m di, fò m di kòman m te tande mizik sa tou. Se pa yon mizik ke m te konn tande deja. Mwen sonje m ale Repiblik Dominikèn lè m t ale pou videyo ekip lan. And then, mwen fè yon lokasyon, yon machin, epi nan machin nan, pandan m bored nan machin nan epi m pa ka itilize telefòn mwen pou m tande mizik nan machin nan, and then machin nan gon CD ladan l, mwen just play CD a. Epi pandan m play CD a, epi m rive sou mizik lan, and I was like, really? Lè sa, m te gen yon kouzin Vivo ki ansanm avèk mwen nan machin nan, madan Vivo te ansanm avèk mwen nan machin nan. And then, yo, m ap plede tande mizik, m ap plede tande l, and m jis tande mizik lan, and m jis panse ansanm avèk ou dirèkteman. I was like, shit, Beka chante mizik sa a. M pa t konn sa, non, m pa t konn sa, ou pa t janm di m sa. M vle l chante mizik sa a. Yeah, and yo mande m, poukisa w ap plede tande mizik la konsa, bagay sa, m tande, m tande, m tande. Depi m just annik rive lakay mwen, I remember m te di w konsa ke, yo, m tande yon bagay, m tande yon mizik, Yeah, ou rele m ou di m sa, ou di m, babe, m tande yon bagay, m ta renmen ou pou chante l. Yeah, and kounya a, m just annik rive, epi lè m rive, m just annik, pandan m pral benyen, m annik antre nan douch lan, le moman pou m sòti, m gentan fin fè travay la. Yes, And I remember, lè m sòti, ou mande m, kote w te ye, m pa janm tande w bagay sa, m di w, yo, babe, m t ap fini ansanm avèk mizik lan, tout sa bagay sa yo. And m pa t ka tann, kounya, m pa t ka tann pou te vini, pou te chante mizik lan. And yo, lè w vini, ou chante mizik lan, I was like, damn, m te gentan konnen ki travay sa ta pral fè ladan. So, I don't know. For some reason, m pa ka tann pou tounen ankò pou n al nan studio ankò. And m ap pran le plaisir tou pou mwen remèsye Dominique Telemaque, pou mwen remèsye Vivo Beat, paske de moun sa yo, m gen yo ansanm avèk mwen nan pwodiksyon, se de moun ke m konnen. Malgre m gen anpil lòt moun ke m konnen ke m ka toujou tcheke sou yo a nenpòt ki moman, but de moun sa yo, menm si yo ta gen yon lòt bagay y ap fè, depi m annik di Dominique, yo bro, m bezwen pou tèl bagay wi yo. Di sa y ap fè, tcheke m lakay lan bagay sa yo pou n konn kisa n ap fè. Vivo Beat, menm bagay la. Ok? So, m remèsye de mesye sa yo pou sa, e m ap salye Anfware tou. Yo, Anfware ou konn bagay deja. E, se sa, Jerry Anfware, keloke! Anfware, keloke, Jerry, Jerry, keloke! Yeah, so that's it. M pa konnen, ou vle poze m yon kesyon? Bon, m panse ke ou kouvri tout bagay vrèman, paske m te bezwen pou moun yo konnen ke se ou menm ki te ekri vèsyon kreyòl lan, e m pa t janm konnen kijan ke ou te rive an rapò avèk mizik sa a, men ou fèk fè m konnen sa la. So, mèsi pou enfòmasyon sa ke m pa t konnen. E m te bezwen moun yo, I didn't know that. M sonje lè w rele mwen, ou di m, Ben, tande, m tande yon mizik, m vle pou chante l. Lè w voye m al tande mizik la, m pa t feel mizik la vrèman, but ou te konvenk mwen, ou di m. Yeah, ou te konvenk mwen, ou di m, non, la, vwa w chita sou li, fè m konfyans, fè m konfyans, fè m konfyans. Vwa, mizik sa e pou ou l ye. Ou konprann? Epi lè w te eksplike m istwa dèyè mizik lan, we both fell in love with it, we both loved it, and then I decided to do it. Epi lè m vin tande vèsyon ke w fè avèk li an, ou menm lè w chante l, I was like, oh my God, m vle chante l. Yes, I want to sing this song. You know, because it's a love song. So, thank you very much. That's all I can say. And I think I'm gonna be saying thank you to you for a long time, a very long time. Because we're gonna keep working together, hopefully. And we're gonna keep bringing good music, good vibe to people. So, thank you so much again. And thanks for everything. Well, actually, you don't know. You know you don't have to, like, you know you don't have to. I know I don't have to, but I want to. All right, my love. Thank you so much. I love you very, very much, and I can't wait pou moun yo wè next project that we have in store for them. So I'll talk to you in a little while. I'm gonna end the live. I love you too. Mwah. Thank you, my love. Bye-bye. Bye.